Sèks se yon moman plezi li ye. Se yon bagay kote ke de moun mete yo alèz pou yo kapab jwi yon bon plezi. Men konsa tou gen anpil moun ki itilize anpil lòt pratik yon fason pou yo kapab ogmante dousè sèks la. E gen lòt moun tou ki just fè pratik sa yo pou kapab plis rilakse yo, konsa tou gen youn ki fè l se pou ka fè patnè a plezi. E pami pratik sa yo, gen yon pratik ke nou rele zonyon, ki se anulingus, ki se yon pratik kote ke patnè a li menm li itilize lang li pou l kapab pase l nan dèyè lòt patnè l la, yon fason pou l kapab pwokire plis plezi. Bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jan w sot wè la, jodi a nou pral pale de zonyon. Se pa sa moun konn ap manje a, men se zonyon moun konn ap bay la. Sa Katò fèk sot fè a. Jodi a nan videyo sa, ou pral aprann konnen èske se yon bon bagay li ye lè yon moun ap fè zonyon an. Kidonk mwen menm mwen pral ba w tout ti detay sou kesyon zonyon sa a. M ap raple w sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou pale w tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men konsa tou si w la e poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil e kenbe la. N ap mande w ret konekte, videyo sa li trè bèl, nou pral kòmanse. Pami pratik ke moun sa yo itilize pou kapab jwenn bon jan plezi a, zonyon se yonn ladan yo. Zonyon an nan lang franse a ki se anulingus, ki se lòske yonn nan patnè yo itilize lang li pou l mete nan tou dèyè lòt la pou l kapab ba li bon jan plezi. Men konsa tou, anpil nan nou pa konnen ki valè danje yon moun kouri chak fwa li pran lang li l mete nan dèyè yon lòt. Se pa di m di ke moun nan li menm li pap jwenn plezi ladann, men mezanmi, pratik sa a, li genyen gwo danje ladann. Dayè, nou konn kisa tou dèyè a li menm li la pou l fè. Pou moun ki pat konnen yo, tou dèyè a li menm, li la pou li kapab mete twalèt yo deyò. Twalèt yo ki se tout sa k pa bon nan kò a, li pase pa twalèt yo. Pami gwo risk ke moun sa li menm l ap kouri yo, premye sa nou pral wè, nou pral wè moun sa li menm l ap pran yon risk pou l pran sa n ap rele gonokòk la. Gonokòk la li menm se yon bakteri ki kontajye anpil. Li responsab de yon enfeksyon ke moun ka pran nan fè bagay ke n ap rele gonori. Konsa tou bakteri sa li menm ou kapab rankontre li nan tou dèyè moun nan. Dezyèm risk n ap wè, n ap wè moun nan li menm li gen risk pou l pran sa n ap rele yon gastwoanterit. Si moun w ap fè zonyon pou li a te gen yon gastwoanterit, li fasil ou menm pou w ka tou pran gastwoanterit sa tou. Paske tou dèyè a se yon pati ki gen anpil bakteri ladan l. Menm si w ta pran tan w pou lave l, toujou gen bakteri nan tou dèyè a. Twazyèm risk nou pral wè, se risk pou moun sa ta genyen sa n ap rele yon epatit. Epatit A a li menm, li diferan de epatit B avèk epatit C. Paske epatit B avèk C a li menm, se nan kontak san ak san yo menm yo pran. E epatit A li menm, se yon viris ke kò a li menm li mete deyò nan twalèt yo. Epatit A tou li trè kontajye e li menm l al atake fwa moun nan. Konsa tou gen plizyè lòt risk ke yon moun ka pran nan fè zonyon. Tankou risk pou moun sa li menm li ta kontamine pa yon parazit, tankou vè tenia. Risk pou moun sa li menm pou l ta pran yon HPV. Konsa tou moun sa li menm li ka pran risk pou l genyen yon èpès tou. M vle nou konnen ke pou koze sida avèk sifilis, risk la li menm li trè ba pou yon moun ta pran l pandan w ap fè zonyon an. Men pa kont, si moun sa li menm li ta gen yon ti blese nan tou dèyè l, epi moun k ap fè zonyon an li menm li gen yon ti blese nan tèt bouch li, sa vin fè ke gen kontak san ak san. E depi gen kontak san ak san, li fasil pou gen transmisyon an. Donk se mwayen sa yon moun li menm li ka pran ni sifilis, ni sida nan fè zonyon. Mezanmi, m pa di nou pa fè zonyon, men jan m di nou an, tou dèyè a li menm li la pou l kapab mete tout sa k pa bon nan òganis la deyò. Donk an nou imajine avèk tout sa k ka rive lè w boure lang ou nan tou dèyè yon moun. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a e nou swete ke videyo sa a li menm li te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Èske w wè valè bagay ou ki t aprann avèk nou? Se sa k fè li enpòtan pou w toujou rete la avèk nou. Pa bliye, si w te renmen videyo sa a, ba l yon like e pataje videyo sa a avèk kèk zanmi w pou yo menm tou yo pou ka aprann de sa nou sot pale la yo. E pa bliye si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap kontan pou nou kapab reponn yo tout. E abòne avèk nou silvouplè epi aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.